Wi, lè yo fin mande w 100 000 dola w lan w sòti, w al pale ak kèk zanmi. Wi, m al pale avèk kèk zanmi. Kounye a la menm, m ap fè, m vin pale ansanm avè yo, m rele yo, mwen kriye, mwen di mwen se yon malerèz, kòb yo mande a, mwen p ap kapab jwenn li pou m bay. Mwen di èske yo pa ta ka fè yon bagay pou mwen? Yo di konsa, pa gen pwoblèm. Konbyen w genyen? Kounye a yo te vin rete a 15 000 goud. Yo vin rete a 15 000 goud ou 15 000 dola? 15 000 goud? 15 000 goud. A wi? Kounye a yo di m konsa, mwen di ebyen, kòm nou di nou asepte, ebyen, fè m pale avè l. Yo di m se vwa l ou ta renmen tande? Mwen di konsa, wi, fè m tande vwa l, se yon sèl ti sè a m genyen, m pa gen de, m pa gen twa. Epi li di m ou gen WhatsApp? Mwen di wi. Kounye a li di ebyen m pral voye foto ba ou. Epi yo voye foto l ban mwen, lè m ap gade figi l anfle, yo mare vizaj li, yo mare ponyèt li. Epi m tou rele anmwe, epi ti sè m nan s on ti pitit, li malad nan lestoma. Mwen di silteplè frè m, fè m gras. Pa maltrete l pou mwen paske l se yon timoun ki malad. Li deja malad nan lestoma. M di silvouplè, ou mèt fè m gras la, pa maltrete l, pa ba l kou pou mwen, m ap pote kòb la vini. Kounye a, aprè sa m di ok, ou voye foto a ban mwen. Fè m tande vwa l pou m ka tande ke li la. Li di ebyen ok, kòm w ap pote lajan, mwen pral fè w tande vwa l. Epi, li fè m pale avè l. Lè m di alo, ma chérie, kòman w ye? Li di m konsa, mwen la wi sè m. Mwen di ou manje? Li di yo te ban mwen. Li di sè m, pote kòb la non cheri. Mwen di, ou pa bezwen pè, m ap pote kòb la vini. M ap pote kòb la vini pou nou, pou nou lage l pou mwen. Kounye a,